tande nan voyaj yo ke, ou konprann ke nèg yo di, bon, m di w, ke, kòman, Jimmy, e misye di ke maestro kite djaz la pou kibòd, non. Maestro pa kite djaz la pou kibòd. Paske maestro pa mandyan, maestro pa ko janm mande m depi m konn maestro. Dayè, sa k fè l saj. E dayè, w ap wè misye, w ap wè misye pa menm pale fò. Paske misye pa pale fò. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske misye pa awogan. E se mandyan ki awogan. Bon, an palan de, bon, sou moun, li sou moun. Bon, Stens, ou fè mansyon de Jimmy la. M te wè Jimmy nan kanaval ansanm avè w. Kisa k pase? Bon, anfòm, tout bagay anfòm. Ou wè, si w ap gade sou dènye mizik mwen, ou wè m ap di oh yes. E lè m ap jwe toujou, m ta di prèske, non, pa gen okenn pwoblèm. Dayè, ou te wè misye nan kanaval avè m, lane pase, misye te Matinik avèk mwen. Bon, misye gon konsèp, show misye a gon konsèp, li gon lojik, e fason misye monte show a, e se nòmal pou misye pa vanse konsa. Men sepandan, mwen menm, pou de moun ki panse misye te bagay pèsonèl, m pa gen anyen pèsonèl ak misye, dayè, li pa gen 4 jou. Li pa gen 4 jou kòmsi m ta di w, m di misye brother, m ap ekri misye, m pa menm pran bagay pèsonèl. M gen de mesaj tou, depi mas a fevriye, gen de bagay. Men sèl sa, mwen menm, m kapab di, Jimmy Danger, lè misye sot nan kanaval, tout moun te wè kòman misye te pale de mwen. Tout moun te wè kòman misye te konn pale de mwen avan chak jou. Jodi a, tout moun wè kòman misye ap pale de mwen. Sa vin panse ke, mwen menm nan sans mwen pran, mwen di ke se yon lojik li ye. Mwen di se yon konsèp ke show a genyen. Paske gon seri de moun fò misye pale de yo. Paske si konsèp show misye a, si misye pa chwazi yon nèg tankou m pou l pale, li p ap ka jwe, show a p ap ka fèt. Paske chak jou fò misye jwenn yon bagay pou l di de mwen. Se sa k fè w ap wè nan lojik misye, w ap wè gen de nèg. Ou konprann? Nou sot ap pale toutalè a. Nou sot ap pale toutalè a de Blondine. W ap wè fò misye pale de Blondine. Blondine ke w vle l, ke w pa vle l, sa li a li ye. On nèg ou ka di l pa konn chante, w ap di l pa gen talan, w ap di nou pa konn, men nou pale de li tout tan, chak jou pale de li. Ou konprann? E se nòmal pou misye pran Tony Mix kòm referans tout tan. Èske ou konprann? Se nòmal pou misye pran Tony Mix kòm referans tout tan pou show a ka gen sans. Paske di ki lòt DJ pou misye pale? Ke de Tony Mix. Li pa ka chache konnen de lòt moun. Ki sans li pral gen? Show misye pa ka gen sans. Paske chak show gen konsèp yo. Ou menm, sa se, paske, on jounalis, misye se on jounalis, m respekte misye kòm jounalis, m respekte misye kòm on jounalis ki gon show, e jodi a mwen menm, se on show pou n pa lide de mwen. Men, se mwen k ap pale. Si mwen menm kòmsi m panse ke on moun te ka wè l, si misye sot nan kanaval, on moun te ka di l gen pwoblèm ak misye, m pa kwè. M pa kwè misye pa ta di sot nan kanaval, m pa veye l. Ou konprann? Sa vle di ke m pa kwè misye ta ka di ke sot nan kanaval, dayè, se misye ki chwazi lotèl kote pou l rete. Lotèl kote pou misye rete, se misye ki chwazi lotèl li, e misye chwazi lotèl la paske misye chwazi l, paske misye abitye avèk manadjè a, paske petèt misye ka, lè, non. Bon, gen bagay ki konn pase nan lotèl la, manadjè a konn debloke misye. Èske w konprann sa m vle di w la? Li di ke tout afè l. Mwen menm, si m panse ke m te ka gen yon bagay ak misye petèt, misye, si m di w ke lè misye prale, vrèman, tout anvlòp, tout bagay respekte. Men, lè misye prale, misye te gen yon pwojè. Nan pwojè a, misye te mande m patisipasyon pa m, m te di misye wi, m t ap patisipe, m te kapab. Men sepandan, aprè, m vin gen de lòt pwoblèm. Men m gen tout mesaj sa yo la. Ou pa ateri avèk pwojè. M pa ateri avèk pwojè, yeah. E menm jan, m pa ateri avèk pwojè paske m vin gen de lòt bagay. Èske w konprann sa m vle di w la? M te di konsa wi, m t ap fè tèl bagay. Paske sa ka rive m gen de moun nèg m ap ede w nan tèl bagay, m pa oblije gen pou m ede w, m pa oblije ka ede w nan moman an. Paske, ban m di w, mwen menm jan nan politik, ban m di w ki pwoblèm, ki pwoblèm, ban m di w nan politik, tande, nan politik, ki pwoblèm yon nèg pral gen avè m nan politik? Ki pwoblèm m genyen nan politik? Yon nèg pral, se yon nèg petèt, si m tankou, kòmsi li gen yon opinyon, li gen yon maryaj, si gon kòb pou m te ba li, m pa ba li, yon nèg ki te fè kanpay avè m, fò m ta achte yon tikè pou li, pou l te vini, m pa achte tikè pwoblèm avè m. Oubyen yon nèg ki mande m yon kòb pou l achte yon mikwo, m gentan pa gen kòb la pou achte mikwo a pou m ba ou l. Èske w konprann sa m vle di w lan? Epi ou pral jwenn yon nèg ki gen pwoblèm avè m. Sa vle di ke mwen menm m pa gen, se pa yon pwoblèm menn. Non men Gracia gen anpil bagay ou di la wi. M pa gen pwoblèm. Gracia ou pale anpil la wi. Men mwen menm konsepsyon an, men mwen menm konsepsyon, mwen menm konsepsyon an, mwen menm konsepsyon show, mwen menm m pap janm pa ankouraje moun pa al ladan l. Paske Tony Mix ka di l la. Se OS Show, se te yon bagay ki te se yon gwoup, tout atis konnen mwen, m te ladan l, tout nèg te ladan l, m ladan l. E dayè m pa yon nèg ki janm nan gwoup, se sou sèl gwoup m te ye. E jodi a m pap janm ka ni pale, m pap janm fè tankou tout nèg. M pap janm ka mande moun pa tande show a, se yon bèl show. Se konsèp li. Se konsa show a kreye. Fò dakò ke show an, fòk li pale, pale de bagay, fòk li pale. E mwen menm sitou, e mwen menm, si yon nèg ap fè yon show, ou pa pale moun mal, ou pa pale de mwen. Ou pa eklere. Paske, ou se yon nèg ou timoun, depi ou pa gon nèg ki leve la, yo pa janm tande moun k ap pale mal. Ou konprann? M pa konprann sa m di w la. Non men kisa sa fè w? Kisa sa fè w? Kisa sa fè w? E lè yon moun pale mal de ou. Paske nan moman la, e gon bagay k ap fèt nan etchemay la la, nou menm kòm de gran tèt, de gran paran, tèt de pon nan etchemay la, m ap mande èske se pa nou menm tou ki alimante sa k ap fèt nan etchemay la la? Nou tolere sa k ap fèt la la? Bon, lè m pa, ou sot di l toutalè a, ou sot di ke ou pa renmen l, men fanatik yo renmen l. Èske ou konprann sa m vle di w la? Se, paske fò pa bliye li vin yon biznis. Men, si m fè, men li vin, chak nèg gen konsèp pa yo, m byen di w non cho. Paske fè de refleksyon sou yon atis, fò w gen kapasite. Li difisil pou di yon bon bagay de moun nan. Paske bon bagay, pa bagay, fò w gen anpil kapasite pou reflechi anpil pou wè sa k bon. Joure yon moun pi fasil, se menm jan kraze, kraze. Se yon bagay ki fasil pou nou kraze. Men konstwi toujou difisil pou konstwi. Paske konstwi se yon bagay ki mande anpil refleksyon. Èske w konprann sa m vle di w la? Pale yon bon bagay de yon moun, fò w gen dimansyon pou konprann pou pale bagay de moun nan. E paske lè w ap pale, paske lè w pa gen dimansyon, paske tout moun k ap pale, ki pale anpil, ki pale mal, ki pale mal de ou. Paske kòman m konprann pou m yon nèg m ap pale 6 mwa, 3 mwa m ap pale byen de yon nèg, epi lòt semèn m ap pale mal de li. M p ap janm konprann pati sa a mwen menm. Di nenpòt moun. Menm si li ka mache. Men se sa k fè m di w cho m sa se yon konsèp. Sa vle di ke mwen menm mwen pa kwè misye, mwen pa kwè misye nan avè m. Mwen plis kwè nan konsèp cho a. Mwen plis kwè se konsa misye konprann, se konsa pou l fè cho a. Ou konprann sa m vle di w lan? E lesansyèl, misye fè yon bon chwa. Misye fè de bon chwa. E m pa wè poukisa Tony Mix pa konprann sa, m pa wè poukisa Bleu Dee pa konprann sa, m pa wè poukisa m pa bat bravo pou misye ki fè chwa de mwen pa Nèg Mal. Misye pa t ap entelijan menm. Misye pa t ap gen cho. Misye pa t ap gen okenn sans chak jou. Ki sans li t ap gen? Ou pa ka, ki sans misye t ap gen? Se e mal pou pale, li pa t ap gen okenn sans pou pa pale de mwen. E misye ap toujou ka pale, se pa yon pwoblèm. Mwen menm m p ap janm pran anyen pèsonèl. Men sepandan, jan m di w lan, si se vre, li ta pèsonèl jan moun konprann li an, jiskaprezan, sa m te di m t ap fè a, m gentan pa t ka fè l nan moman, m toujou ka fè l nan moman, m ap toujou ka fè l nan moman m ka fè l. Men, m p ap ka pran presyon, ni m p ap pran, ni m p ap fè, m p ap pran presyon pou li, e ni m p ap mache. M p ap pran kouran, m pa ti bèt kouran. M rele Gracia Delva. Ou konprann sa m vle di w la? Ou konprann? Oh, wow. M pa konn si w konprann. Antouka. Ou konprann? M rele Gracia Delva. Antouka, antouka, ya di, Men l ap difisil, men fò m di w Dodo, l ap difisil pou yon nèg k ap di w kòmsi pitit li lekòl, li bezwen yon èd nan men m, epi m pa ede l. L ap difisil pou l di w ke li lopital, li bezwen yon èd nan men m, pou m ta di konsa ke m pa fè yon efò, m gen dwa menm bliye tèt mwen pou m ede l, paske fò m sove yon lavi. Paske li ka difisil pou yon nèg gen yon timoun lekòl, paske timoun sa, sitou si l ap fè bèl mwayèn, epi pou l ta di w ke li te mande Gracia yon bagay, Gracia pa ba li l. L ap difisil. Men yon nèg ka bezwen achte yon mikwo, yon nèg ka bezwen achte yon mikwo, yon nèg ka bezwen bagay, epi m gen dwa pa gen l pou m ba ou. O final. Gracia, jan w ap eksplike l la la, se yon pwomès ou te fè misye oubyen? Paske m pa kon, ou pèdi m pa konprann sa w pale la non. Non, mwen di w si, tande, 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 se sa m di w, m klè nan sa m di w la. Mwen di w konsa ke, daprè anpil moun k ap pale jodi an, tankou Maestro papa, Maestro kite Ayiti. Misye di se pran kibòd. Maestro, mwen di klè, mwen reponn misye, m jwenn, si misye vle rele m nan emisyon l lan pou m reponn misye, m ap reponn misye. Kòm m ka jwenn, si nenpòt mikwo m jwenn pou m reponn misye, m reponn misye. Mwen di misye non, Maestro pa kite Mass Konpa. Maestro kite Ayiti. Oh, ok? E pou moun ki panse, ok, pou moun ki wè ke, m klarifye sa, Maestro kite Ayiti. Mwen di misye, Maestro pa mandyan, Maestro pa janm mande m. Paske Maestro se yon nèg ki nan Mass Konpa, 4 gig, 5 gig Maestro ka achte yon kibòd. Maestro byen touche, epi Maestro ap travay nan Lona. Sèl sa Maestro te mande m nan lavi, li te di m chache yon travay pou li. Ou bay misye travay la? E m te ba l, misye ap travay, pa ke, misye maestro djaz lan, misye gen 4 an kòm yon teknisyen, misye ap travay pwofesyonèl nan Lona. E Lona se sèl premye enstitisyon nan peyi a ki peye a tan, ki peye a lè. Mwen maestro, yon fwa nan lavi m poko janm mande m yon fwa, yon fwa, yon fwa, yon fwa. E maestro pa, se sa k fè maestro saj. M reponn misye maestro saj paske maestro pa mandyan, li pa awogan, maestro pa soumoun. Maestro pa, li p ap janm konprann, paske gon diferans ant frekan e soumoun. Èske w konprann sa m vle di w la? Ou konprann? Sa vle di maestro pa gen pwoblèm sa. Mwen di konsa ke, mwen di konsa ke, mwen di konsa ke, si Jimmy, mwen di konsa ke, sa m redi ankò, mwen di oy pou moun k ap di sa m gen a misye, ou poze m kesyon sa, ki te wè misye nan kanaval, mwen di mwen pa gen anyen ak misye. Paske OS Show se show pa m, l ap rete show pa m. Paske m gen ènmi pou OS Show. Men jan w lage l la, li p ap show pa w ankò non. Tande, tande. Ah, monchè, monchè, ban m di w brother. Mwen menm li toujou show pa m, tande, li toujou show pa m. E pou moun k ap sa misye gen avè m, m pa pran anyen pèsonèl. Mwen di se konsepsyon show a, se konsa l fèt, fò misye pale de mwen, fò si misye ap fè show sa nan fason l ap fè l la, se pa de mwen l pale pou l pale mal, se mal mal pou l pale. Paske se joure show a ye. Se nòmal pou joure. Mwen m plen bagay pou moun joure. M plen bagay pou moun di de mwen, se sa m di. Mwen di konsa ke mwen pa pran yo pèsonèl, m pa gen avè l. Men mwen di si m ta gen yon bagay pèsonèl avèk misye, Konprann? Se paske misye te gen yon pwojè, misye te gen dwa, jan moun di l lan, misye te gen dwa te mande m yon bagay, nan moman l te mande m nan, m pa t gen pou m te ba li. Se sa sèlman, se sa sèlman. Men si misye sot nan kanaval, li pa ka di m pa peye l. Li pa ka di m pa t peye lotèl li. Li pa ka di m pa t peye tikè l. Li pa ka di m pa t peye manje l. Li pa ka fè sa. Men li ka di lè l prale, li pral di lè l prale, li te gen yon pwojè, m te di wi m t ap patisipe, m pa patisipe. Senp. E menm la ankò, e menm la ankò mwen di w konsa ke e se yon chwa trè entèlijan pale de mwen chak jou nan show a. E misye fè yon chwa ki entèlijan anpil, pale de Blondine, pale de Tony Mix, se yon bagay ki nòmal, fò moun yo dakò sa. E se sa, e sa ki feeling show a. Ou konprann? E menm pitit mwen se sa l pran, e feeling sa l pran nan show a. Ok, ok. Ou konprann? E menm pitit mwen pran feeling, tout moun, gen anpil moun ki pran feeling nan show a. Paske se konsepsyon show a. Men, w ap gade, ou pa ka pale de mwen chak jou nan show la. Paske pale byen mwen di w li mande anpil refleksyon. Oh, oh non. Èske w konprann? Se sa k pi difisil la. Fò gen anpil dimansyon. Jan m ap fè l la, li pi difisil. Li difisil. Trè difisil. Li trè difisil. Li trè difisil. Paske fò gen dimansyon, fò gen kapasite pou w ap pale. Ou pa ka pran pou w ap pale, pou w ap pale, pou w ap pale chak jou, ou p ap jwe. Men si w ap jwe, w ap jwe chak jou. Se jouman se yon bagay ou jwenn jouman pou jouman chak jou. E sitou gras a Delva. Dayè se yon jouman m ye. Bon, bon, bon. Yeah, so, yo, ban m di w, gade, w ap plen bagay, e ban m di w menn, ban m di w menn. Bon, e se nòmal menn, e se nòmal. E mwen menm, ou panse m pa pral bat, e nèg a se yon jounalis. Chak jounalis, m oblije ap fè repetisyon pou w ka konprann li, paske ou di ou pa konprann li. Chak jounalis gen konsèp yo, fò mesaj la pase. Chak jounalis gen fason, nèg la se yon jounalis ki gen fason pa l li fè show l. Mwen m respekte l, e l fè bon chwa pale de Gracia Delva chak jou. Mal e trè mal, e fò misye kontinye pale m mal, paske l ka toujou pale m mal pandan 365 jou. Men misye pa ka di yon bon bagay de mwen nan yon jou, nan yon minit. Ka difisil. Waw. Antouka, klarifikasyon an, sètadi, e Maestro Jolicoeur, se pa kite l kite Mass Konpa, ou ta fè konprann ke l toujou nan Mass Konpa toujou? Misye toujou nan, men misye kite Ayiti. Misye kite Ayiti paske misye marye, misye al viv avèk madanm li. Ok? Epi Maestro pa kite pou tout bòt paske Maestro pa mandyan. Maestro sa k fè l pa awogan. Sa k fè l pa soumoun, li pa mandyan, wè l saj. E sa k mesaj la. Oh waw. E mandyan, e mandyan k awogan. Waw. Gracia w choute fò la wi. Bon. Gracia w choute fò la wi. Non. M pa choute fò. M pa nan, gade, m pa pral nan choute, mwen menm se nan reyalite. Men m pa pral nan choute, jan m di w. Men ki pwoblèm pou si m dakò. Lè w choute, se lè w joure. Mwen menm m pa joure. M pa pral nan joure. Èske kisa, ki mal m pral pale w nèg? E dayè m respekte jounalis. Tout jounalis ki fè de mwen sa m ye jodi an. Kèlkeswa yon jounalis ki pale mal de mwen, li pale byen de mwen, m se pwodui nou. M se pwodui tout moun ki nan radyo. M se.